Hello, salut, honneur. My name is Marie Fouché. Today's book on Marika's bookshelf is based on the Dippy Dinner Drippers by Joy Crawley, published in 1988. This is the story of a family, and they are kind of messy. Let's listen to this story. The Creole version is Fanmi Bab ak Moustach by Marika Roumain, traduction, adaptation. Fanmi Bab ak Moustach. Fanmi Bab ak Moustach manje lèd. Chak fwa yo manje, yo lage manje sou kò yo, sa yo bwè koule sou yo. Lematen, yo manje cornflakes ak jele ak lèt, glise, koule, tonbe, woule. A midi, yo bwè soup, yo manje pen ak melon, glise, koule, tonbe, woule. Leswa, yo manje vèmisèl, salad ak poudin, glise, koule, tonbe, woule. Rad yo, se pa pale. Yo gen tout kalite bagay sou yo, ou ta di bèl travay atis pent fè. Yon jou madan, pandan y ap mache al lakay yo, yon kabrit vant vid suiv yo. Lannuit, pandan y ap dòmi, kabrit la pase lan fenèt la, li tou manje rad yo. Lè yo leve, mesye Bab ak Moustach rele, "Rad nou yo disparèt!" Madan Bab ak Moustach di, "Kisa nou pral mete sou nou?" Ti Bab ak Moustach di, "Genlè se pou n achte rad nèf." Lè sa a, fanmi Bab ak Moustach soti al achte rad nèf. Yo te tèlman renmen rad nèf yo an, yo deside yo pwal nan sik jou sa a. Pandan y ap gade makak yo ap jwe, monte bisiklèt, fè lakwobat, yo manje krèm, chokola, e yo bwè ji frèz, glise, koule, tonbe, woule. Lè yo fin manje pistach ak mayi griye ak bouden, glise, koule, tonbe, woule. Youn nan makak yo tèlman grangou, li suiv fanmi Bab ak Moustach lakay yo. Sa w panse de istwa sa a? Mwen swete ou te apresye li. Retounen pou yon lòt istwa. N a wè.